Hello internet, kòman nou ye? E mwen kwè nou rekonèt vizaj la deja, se Merzius Frantz, atis lan se Marvens Official, prezidan Les Talents Production. Jodi a m pote yon bon nouvèl pou nou, kote mwen vin envite nou nan yon gwo bout tonton konkou ke Les Talents Production ap òganize. Yon konkou k ap fèt trè fasil, kote w ap jis fè yon bout videyo, e w ap ba l yon tit, epi w ap debat yon sijè, yon tèm nan bout videyo a pou l dire pi piti ke 10 minit. Epi ou menm tou ki fè feyton kapab patisipe nan konkou sa avèk yon epizòd. Lè m di w kapab patisipe avèk yon epizòd la, tankou si ou rive nan dizyèm epizòd, onzyèm nan pral soti, ou gen dwa patisipe avèk onzyèm epizòd la, epi w voye fans yo vin gade l, vin vote pou ou. Konkou sa ap baze sou 3 baz. Premye baz la se view, dezyèm baz la se like, twazyèm baz la se abòne. View yo ap sou 10 pwen, like la ap sou 5 pwen, abòne a ap sou 5 pwen. An total, 20 pwen chak grenn moun k ap vin vote pou ou. 2 premye moun ki gen plis pwen yo, se yo 2 a k ap genyen konkou sa. Premye moun nan ap jwenn 100 dola ameriken, dezyèm moun nan ap jwenn 50 dola ameriken. Pa bliye enskripsyon an kòmanse deja. Enskripsyon ap fini 8 desanm e konkou ap kòmanse 10 desanm. Konkou sa ap fini 10 janvye. Konkou sa ap dire yon mwa, n ap gen tan devan nou pou nou fè fanmi nou, zanmi nou vin vote pou nou. Enskripsyon kòmanse deja. Ou menm ki vle enskri, ekri nou nan nimewo sa, 829 784 16 73, 829 784 16 73. E nan kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab patisipe nan konkou sa. Nan kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab patisipe nan konkou sa. Marvens Official ki di nou sa. Mwen konte sou nou, one love, m ap tann nou tout. Tchaw!